Facebook gen plis pase 5 monetizasyon. E sa k pi bèl lan, ou ka monetize nan yonn, ou pa monetize nan lòt. Lòt sipriz m ap ban nou sou chanèl lan, se ke menm si Ayiti pa nan monetizasyon Facebook, gen bagay ou ka fè pou monetize chanèl Facebook ou menm si w Ayiti. Kòman nou ye guys? Se toujou Social Media Globe. Se yon inisyativ ki pran pou ede tout moun nèt konprann rezo sosyo yo. E m ap pwofite remèsye tout moun nèt an jeneral. Moun ki kòmante, moun ki like, moun ki abòne, moun ki jis gade videyo an k pa fè anyen. M remèsye nou tout nèt. E se si se sèl ankourajman nou ka banm pou m kontinye ban nou tout sekrè ki genyen. Mèsi anpil tout moun nèt e kontinye bay love lan nan mezi ke n kapab. Ok an nou pati, la map moute sou Facebook Creator Studio pou m ka moutre nou tout bagay, map jis moutre nou konbyen monetizasyon Facebook genyen aktyèlman. Lè n rive nan Facebook Creator Studio nou prale nan monetizasyon. Jan m di nou an ou ka pa monetize nan yonn ou monetize nan lòt. M pa monetize nan paid online event, m pral montre nou nan sa m monetize. Donk n a prale la. Sa a m monetize ladan l. Nan Brand Collabs Manager. M monetize nan sa, sa a li fasil sèlman li sa yo ba ou an epi klike sou submit. Trè fasil pou aktive l. Sa a monetizasyon sa a Ou ka travay ansanm avèk kèk mak tankou Nike, Adidas. Mak sa yo ka travay ansanm avè yo. La, tout bagay gentan ok pou monetizasyon sa. Sa fè 1. Nou kapab wè m gen 0 mak, 0 pwojè. M fenk aktive l. Sa fè 1. Dezyèm sa nou gen se sa. Monetizasyon sa, nou wè konbyen ou sipoze gen, 10 000 followers, 600 000 minute views. Lontan se te nan 3, nan videyo ki dire 3 minit pou fè l, kounye a depi videyo a dire nenpòt kantite minit lan, ke l te 1, ke l te 2, depi ou fè 600 000 minute views lan, li bon. Sa, monetizasyon sa, se ad y ap mete sou videyo menm jan ansanm avèk YouTube. Sa fè 2. Fan subscription an, se menm jan ansanm avèk YouTube. Sou bò subscribe lan kote k make rejwenn lan. Sa fè 3. Se Facebook k ap di bon ok, mwen pa jwenn ou prè pou sa. Sa fè 3. Ok, sa se star. Sa fè 4. Star lan, sa vle di menm jan ansanm avèk YouTube oswa Instagram, lè w live, yon moun ka achte badge pou ou. Lè yo monetize pou sa, w ap ka fè l. Men se Facebook k ap di ok ou prè pou sa. Instant atik lan, sa fè 5. Sa a, tout Facebook nèt ka monetize l. Men, pou monetize l, fòk ou monetize l ansanm avèk yon website ki rele WordPress. Fò w fè website lan sou wordpress.com pou kapab monetize sa. Sa fè 5. Nou gentan sou 5 fason, 5 monetizasyon Facebook gen. N ale la pou 6. Ok, sa a se pou li m pa elijib lan. Jan m di l, ou ka elijib sou youn, ou pa elijib sou lòt. Nou wè m pa elijib sou sa, men m elijib sou yon premye deja. Ok, sa fè 6. Setyèm nan se InStream Ads for Live. Pandan ou live, e y ap mete ads sou live ou. Chak moun ki antre, chak moun ki ale sou live lan, fòk li wè yon ads avan. Fòk ou gen 10 000 followers epi 600 000 minute views. Nan 600 000 minute views lan, fòk omwen gen 60 000 minute views ou fè nan live. Sa fè 7 monetizasyon Facebook gen. Imajine w, si ou monetize nan tou le 7 epi ou motive pou travay pou tou le 7 nèt, kòman w ka fonksyone? M ba ou tou le 7, ret tann pwochen videyo an, m gentan monetize yonn, rès monetizasyon an m ap pote tout ba ou. Nou pa prese, nou prale ti pa pou n ka konprann tout bagay.